Yow, lè sa bon di l bon. Bat bravo pou Wendy. Menm si w pa fanatik Wendy, men bat bravo pou videyo a. Ann ale, ann al ansanm. King, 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 rete king. Non, nou wè la, bagay la kòmanse pran yon lòt nivo. Wendy pa vin pou lapè menm. Wendy gon fan base ki anraje. E Wendy toujou fè fanatik li yo kontan. Keseswa nan mizik, keseswa nan videyo, jan l abiye, lè l ap pale. Yow, se yon bagay tèt chaje. Nou konnen Wendy gen albòm ni, sa gen anviwon 3 mwa depi albòm ni soti deja. Men Wendy gen youn nan albòm anpil moun ap tann la ki poko janm soti e m panse albòm sa se youn nan albòm k ap tankou yon balèn ki limen nan 2 pwent. Sa vle di, anpil moun pral pran frap, anpil albòm ki pral soti, si w moute mal, Wendy ap bese w avèk albòm sa ki dèyè a k ap vini an. E jodi an la nou wè sa, Wendy soti yon mizik videyo, ann di videyo mizik sa, pou mwen menm, se youn nan videyo k pral gen anpil pale de li sou entènèt la nan moman yo la. Anpil, anpil, anpil pale. Nou konnen Baky soti yon mizik videyo la, kote ke gen moun k ap pale byen de li, gen moun k ap pale mal de li. Men, mwen garanti nou, videyo sa, li pral fè yo fè yon ti silans sou mizik videyo Baky an ki apèn soti an la. Nou mèt kwè m e fè m konfyans, pral gen anpil pale de videyo sa nou wè Wendy soti jodi an la. Wi, gen anpil bèl imaj nan videyo a, n ap gade Santorini. Yow, se yon kote Wendy pale anpil fwa nan mizik li yo. Wendy soti plizyè mizik deja, li toujou ap pale de Santorini. Men nan videyo jodi an, li pwouve nou, li moutre nou yon ti pati nan Santorini pou anpil nan nou ki pa t konnen l deja. La, Wendy sa kòmanse mete tèt li nan yon lòt nivo. La, ann serye mesye. Mizik lan, mwen pa vin pale nou de mizik lan paske se yon mizik ki soti deja e nou tande mizik lan sou pwojè Wendy te soti an la. Se yon videyo youn nan mizik Wendy te soti deja yo ki rele Ok ki soti jodi an la. Yow, bagay malè, bagay tèt chaje. E apre videyo sa nou fin gade la, mwen gon lòt videyo mwen pral soti pou nou, pou m fè nou konnen egzakteman ki rad Wendy mete nan videyo sa, sandal nou wè nan pye Wendy an, ki sandal li ye, konbyen kòb li vann, e ki jan de moun nan moman k ap mete sandal sa. Èske se Wendy ki fenk vin avèk nouvo sandal sa pou fè nou wè, oubyen èske gen yon lòt figi piblik k ap itilize sandal sa deja? Ok, apre videyo sa, mwen gen pou m pote yon lòt videyo pou nou, pou m ba nou plis detay sou nouvo videyo sa Wendy soti ki rele Ok la. E videyo sa nou wè a la, se pa sèl li menm Wendy ap soti. Wendy gen lòt videyo ankò li pral soti, sou menm pwojè sa li te soti deja. Li pap soti mizik pou le moman non, men l ap fè kèk videyo sou pwojè li te soti an. Se sa k fè mwen di nou, nan moman la Wendy gon balèn ki limen nan 2 pwent. Sa vle di nenpòt moun pa ka annik pote boure konsa. Si w pote boure, w ap jwenn a zo grenn ou. La, Wendy pral moutre nou kiyès ki Wendy Traka. La, sa se pa CEO a non. Sa se Wendy Traka. Mwen garanti nou, depi Wendy kenbe konsa, depi lòt atis ki ap bif Wendy kanpe konsa, ap gen koze nan endistri mizik ayisyèn nan. Paske daprè analiz mwen fè, mwen vin wè Wendy vin kanpe nan yon lòt fason. Pa egzanp, n ap gade Baky anonse albòm ni, epi Baky soti yon mizik videyo, Wendy tou anonse videyo mizik li, epi sa w tande a, baton chokola. Nou konnen Baky soti yon videyo mizik, anpil moun ap pale de li, y ap di videyo Baky an pa fè views sou YouTube, Baky achte views. La, nou pral wè èske Wendyy nan achte views tou? La m bezwen konnen èske Wendyy fè pati youn nan atis k ap achte views sou YouTube yo tou? La m pral wè nan konbyen è de tan videyo sa ap rive 1 milyon views.